mete nou sou mute, ban m di nou yon bagay. Jèmita, m pral di yon bagay. Non, m pral fè l pale talè. Li pral pale, kite m fin di sa m ap di a, m pa bliye. Medam, èske se yon buzz n ap fè oubyen se yon bagay reyèl n ap pale la? Yes or no? Kiyès ou poze kesyon? Poze, Nou tout k ap pale. Ou menm, Non, Adoula, ou p ap konnen si se buzz, buzz nou t ap fè, se nou menm k ap konnen. Mwen menm, mwen konnen se bon Bondye nan syèl la, mwen konnen se ti dam nan ki tounen bagay yo, li pran di betiz. L ap di m betiz, pandan se tan m pa gen anyen avè l. Li menm, li vin fè nou fè l tout bon kounya. Men se yon jwèt tapaj. Se pa de ri, m tèlman ri lè live li a, paske m renmen lè l live. Tankou, se yon moun ki pòt li ye. Li renmen ap fè moun ri, ap bay blag, ap danse. M toujou di sa. M di mwen se yon fan li m ye. M renmen kouraj li. Lòt jou, lè m ap gade tankou istwa li menm ak mesye a, m kriye, m pa kache m kriye. Tankou m toujou ap di se mesye a ki koz. Lè m wè mesye a vin malad. Ah men cheri si gen kite nan fwaye sa pa buzz, li pa buzz. Lè m vin wè mesye, Non, li menm avèk mesye a ki se nou menm ki t ap fon buzz, nou vle l te tounen avè mesye a. Talè cheri, talè banm di w. Banm di nou yon bagay, koute, koute. Men sa m toujou ap pase l nan tenten. Eh m gen moun anba live lan. Ah m gen moun anba live lan baby. Se pa nan bouch mwen wap tande l ou tande l deja pa fè sa ou tande l deja. Banm di w cheri sa pa buzz. Banm baw m pa konnen si ton buzz nap fè. Talè si ton buzz nap fè m pral rache pwèl nou nan gata. Mwen wè sa yon ti jan lèd wi. M pap gen mari m pap gen mari m pou m ap vin nan diskisyon pou lòt gason sa lèd wi. Pale cheri pase m wè zen an melanje nan menm yo pa vle banm pale mwen. Tande, mwen menm sa fè m wè zen an melanje paske si yon moun zanmi menm si m pa rekonèt ou se sou rezo si m konnen w gon pwoblèm nan fwaye w se pa lè sa m pral moute sou rezo pou m al fon bòz ansanm avè w nan menm sijè a. Nan pwoblèm nan. M ap chache, m ap chache fon gwoup WhatsApp ak tout zanmi w yo n ap pale avè w prive n ap ba w konsèy. Men nou pap janm moute sou rezo a. Sa si se zanmi sa rele, sa rele zanmi ipokrit paske depi bagay la moute rezo sou lòt bagay li ye vin pa gen Princess, nou pat vin fèl an zanmi ipokrit baby. Banm diw byen pou wè. Nou vin nan lan live Adou, nou just ap bay ti blag. Ou konprann sa map diw? Se Camsuz ki bay yon blag genlè Adou pa renmen blag li bay la. Paske Adou live li voye live lan ban nou, se Adou ki fè live lan ban nou. Nou pap vini fè tapaj nan live Adou. Mwen menm avèk Adou gon ti eleman k rele June. Gon ti eleman k rele June Princess. Mwen menm avèk Adou nou konn nou konn kraze live sa nan fè makak nan live lan. Ou konprann sa map di w? Men Adou pa konnen m konn anyen de Adou pa ka di m konn anyen de li. Adou pa ka di ke mwen te gon pwoblèm avè l deja. Ou konprann? Adou pa ka di m te gon pwoblèm avè l deja. Men malgre, ok, malgre mwen wè w live, mwen rele w nan telefòn, ou prefere bloke m ke w pale avèk mwen. Malgre mwen wè ou nan telefòn, mwen ekri w mesaj maten, mwen di w moute, ban m moute live lan. Men, Es kisa m konn de ou pou m pale de ou a di li ka di pale de ou men mwen menm m pa konn anyen de ou baby m pa konn anyen de ou pou m pale de ou ou pa ka gen pwoblèm avè m sa m konn de ou. Kote l jwenn nimewo telefòn li telefòn li. Gwo dyèl. Nou kapab di konsa son nou gen plis ke 8 mwa rekonèt nou gen 1 an wi. Bon lap vin di kwa li pa antre sou moun ou wè moun sa yo se moun ki ka fout ou pwazon. Ou konprann sa m di w? Kidonk, ou genyen, ou genyen tout sa w fè ou pataje l avèk Ricardi. Zen an pa près. Tout sa w di, ou pataje l avèk Ricardi. Gad kado, zen an pa gen pwèl. Zen an pa Gade zen an pwèl, gade voye kado pwèl. Thank you Amelimena. Fè live la bèl, fè live la bèl. Benyen moun ay kado. Premye moun m ap met atè e Adou. Poukisa gen pwoblèm avè mwen menm? Zen an manke pwèl, voye kado nan live la, zen an manke pwèl. Poukisa gen pwoblèm avè mwen menm? Bon bon, Adou, Adou, Adou. Talè medam, talè medam, Adou pa ka, Adou, Adou, non se konsa Adou pale, Adou. Adou son moun ki trè Adou Adou pa pral Adou pa pral nan fè zen depase banm di nou si nou te byen avon Adou koute nou di nou nou rekonèt Adou talè wi nou di nou rekonèt Adou yonn gon sèl gason nan mitan nou la tande wi gason sa map di a mwen menm Jèmita ou pa nan zen ou apa zen an mwen menm m apa zen an men son jij mwen ye Ou konprann sa m di w la? Se avoka. Mezout, Mezout 3, Mezout, Mezout son asistan. ki moun Jinèt, ankò se yon asistan. Pase yo menm yo pa konn zen an. Men si nou te byen avè yon moun, mwen menm sa m ap, e konsa m pale wi souple, pa kondane m sou kwa non. Menm si pa zile, menm si se kòman siz, yonn nan nou nou koupab. Di sa fè nou koupab? Si, hein? Se sa k fè m di nou koupab. Si nou pa t koupab, se pa le moman. Mwen menm m panse se yon bòz genlè bay. Si bòz sa se nou m ap di sa m ap di a. Bòz n ap kenbe l. I pa bòz tou, Non, li serye wi. nou konnen. Si nou gon pwoblèm, nou konnen madanm on nèg, talè Adou, e talè cheri, talè, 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 i talè, pa rale pou gason, gason, e depi gason ki ta avè w cheri, depi gason an kòlè, l ap di kenpòt bagay. Fèmen mikwo a timoun, e pou timoun nan. Gade, ban m di nou, medam, ban, metom, ban nou pa kite erè sa rive nou ankò. Lè nou te byen avè on fanm ni on gason, Pandan te gen plezi kè kontan nou te konn fè bòz nou te zanmi. Sitou bay yo rele, yo rele e kòman yo rele bay sa a? Lè tout gen yon lin kwaze tout moun gen menm telefòn ansanm gwoup. Ou wè bay yo rele gwoup? Ou wè bay yo rele gwoup la depi m timoun paran m pa leve m nan bay sa yo. Ou wè gon bay yo te rele Ayiti banm tout, doum gaz, paka lap, jamè di non. Pa janm mare bay sa yo moun. Paran m pa t vle bay sa yo. Li di w depi tifi nan jan de jwèt sa ou pral anba raj ay ti gason tou pa nan radòt pase. Jamè di non depi w mare ay whatever nèg li ay mande w kouche fò w kouche. Bòl manje a nan men w fò w ba li. M pa nan sistèm sa yo. Si nou te byen avè moun nou te konn fè bòz avè l. Le moman ke mari moun nan.